maladi sa pa gen travay epi tou. Men manje ou pa jwenn pou achte. Kounye a, gon nonm la, nonm sa se zanmi m li ye. Sèlman nan bwa sèlman l manje. M pral fè yon deplase la pou m wè kote m wè l. Chèf la, sa k gen la? Bon, e, apa m salye w kounye a devan manje pa gen zanmi? Chèf la, sa k gen la? Donk ou fout wè moun ap manje, ou fout ap vin. Mèt tande, a chèf la, sa k gen la? An manje w ap manje la, hein? Bon, menm gwòsè nèg tankou ti bagay sa, sa l t ap fè pou ou? M pa konn anyen. E sa k merite m. Pa gen pwoblèm. M ap bon, hein. Ey, kòman w pran nouvèl fanmi yo Ayiti? Fanmi yo? Menm nan kache a la, yo byen. Yo byen. Kounye a pa depi ap fò depi gen manje mezanmi moun pa. An nou pale pawòl serye, kòman w pran nouvèl moun yo Ayiti? Moun yo? Yo byen. Moun yo byen. Yo byen. Wè lavi sa, lavi sa se yon move lavi li ye. Grenn chen li ye menm, dèyè l gade. Dèyè l gade? M sispèk sa, tout moun k ap di sa wi. Dèyè l gade. Mwen menm Sipwano. Dèyè l gade. Mwen Sipwano. Ou visye twòp. Ou konnen ki visye anpil. Eh, tan m ap mande la kounye a ki t ap mande kòman moun Ayiti ye? Non monchè, m pa de afè monchè, mwen menm, ou konnen jan bon m ye monchè, m toujou bon. M pa grangou jan m ye la. Depi ni sa kòsè nèg tankou gade kòsè pye w. Wotè w, sa pa fè anyen pou ou. Sa fè mwen m ap bwè dlo. Non, nou pale kò l serye. Mwen se ki te visye jodi a. On pwoblèm maladi k ap bay pwoblèm nan peyi a, pwoblèm maladi sa yo. K ap bay pwoblèm nan bagay sa bay anpil pwoblèm wi. Men wi. Anpil pwoblèm. Enben pa gen pwoblèm. Se ke sanble ke ou p ap. Pou m tout pale m pale avè w ou pa ka konprann sa m vle di w la, men pa gen pwoblèm, m ale tande. Ou kite mele moun sa yo, ou pa gen pwoblèm. Pa gen danje. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. A men pa gen danje. Men pa gen danje, tande. Pa gen pwoblèm. Visye. Pa gen. Toujou ansanm avèk mwen toujou. N ap pale kounye a l ap manje yon vye ti foun bagay. M pa konn se manje chen li ye, kèk manje chen li ye. Kounye a l gentan pa zanmi m. Bon mwen menm Sifwano, mwen menm Sifwano. M pral fè yon fason. M konn se yon nonm ki renmen fanm, m ap jwenn l ap koze yon fanm kanmenm. Fò m fè l yon kou kantmenm. O wi, o bon mwen menm, si nèg la jwenn mwayen manje bagay la li pa ban mwen. M pral bon sou li mwen menm wi. Kisa m ta di la? Pa gen danje. M konnen l ap koze ak kèk fanm, m pral mande kòb lèt la. Matant mwen voye m lè kòb lèt la nan men l pou m wè si m pap bon. Mwen Sifwano. Bon, m ap bon. A wi! Si m pa ka bon mwen. Kòman ou rele la? De. De? Konbyen m pran mwen? M pa vle. Hein? M pa vle. M pa vle ankò? Non. W ap fè m wont. Mwen menm pase nan zòn sa la, mwen m ap pase nan zòn sa. Chèf la sa k gen la? M ap salye w wi. Sa k gen la? Ou poze? Kòman w ye la? Silvouplè m gon bagay pou m di w. Kijan m ka ye? Non men mwen Yon nouvèl yo ban m ba ou wi. Yon nouvèl yo ban m ba ou. M ka di w li devan ti pitit la. Lè w al lakay la w a ban m nouvèl la menm. Non se kounye la matant mwen ban m yon nouvèl li pa ban m ba ou li. Ki nouvèl li ye la? Silvouplè matant mwen di m konsa depi a 11 è pitit la pa gen lèt silvouplè si w ka. Pitit la pa gen lèt. Ah misye kap ede mesye la. Ti pitit gade jan w wè l ye la se yon nonm ki mache bay pitit moun yo gwòs epi vin pran l pa la wè la wi. Oh sa yon matant mwen ye wi jan w wè l ye la matant mwen ki pase 56 an yo gwòs li jan w wè l ye la. Ou rekonèt mesye a? E la mwen misye. Kòman l fè kòman l fè vin mande w kòb la? Sèl bagay m ba w nouvèl la, nouvèl pa chay. Matant mwen di m konsa pou m ba w nouvèl la pote kòb lèt la vini. Degaje w pot kòb lèt la. Fè rapid! Kòb lèt la li. Ok, pa gen pwoblèm. M ap kwaze avè w tande. Hein? M ap kwaze avè w. Ki kote w pral kwaze avè m nan? M ap kwaze avè w. Ah wi! Pot kòb lèt la li. Pa gen pwoblèm. An e konsa w ye la? Tout sa m fè avè w, m pa janm di w si w gen moun fou li ye, ou pa wè misye, ou wè misye se yon moun fou li ye. Epi tou e kounya la mesye a rekonèt ou. Se pa t rekonèt ou, li pa t ap janm vin mande w, li pa t ap janm vin mande w. Achè, non, misye se yon moun fou li ye. M pa gen pwoblèm avè w tande. Ou wè sa misye fè, mesye? Ou wè? Mesye, nèg yo bay pou Sifrano sa mesye, tèlman nèg la nan kòlèt mesye, tout kote m ye nèg la nan bounda m menn, tout kote m ye nèg la nan bounda m. M ap pase trè rapid la, m gon bagay.